bonswa tout moun. Lapè Bondye ak tout kretyen yo. Ayibobo pou tout vodouyizan yo. Nou salye Ayiti, nou salye lemond. Mèsi avèk abòne nou yo, mèsi avèk tout moun ki deja apresye show a. Nou sezi wè kòman show a ap fè chemen l, e konbyen moun ki deja apresye. Fòk nou diw kòmantè w yo, fòk nou diw sijesyon yo, yo vrèman vrèman pote fwi nan lavi nou. Mèsi anpil. Jodi an, nou santi n kontan pou n rejwenn ou, pou n pote ba ou yon lòt dekouvèt, e se yon dekouvèt toutafè ekstraòdinè ke nou pral gen jodi an. Men avan tou, ann salye Lucas Anobrun ki la e ki pataje plato avèk nou. Bonswa Lucas, e se yon plezi ankò. Bonswa Brismy, bonswa tout super konekte nou yo, bonswa avèk Ayiti, le monde entier nòmalman. E jodi a ankò, Haitian Smart TV vin lakay ou avèk yon nouvo tranch de dekouvèt. Ben, nou kontan paske w la avèk nou e nou kontan rejwenn ou. Ok, mèsi Lucas, e fòk nou di zanmi yo, y ap kapab reviv emisyon sa nan elatriye, yon emisyon ki fèt sou Danbala FM 89.9. E bonswa Mwèl Plim, e lè yon moun di Mwèl Plim, se kiyès li di egzakteman? Bonswa, bonswa tout manm Dekouvèt yo, tout moun ki responsab Dekouvèt yo e chèn Smart TV. E se yon plezi pou mwen, pou mwen ansanm avè nou sou plato a la, e pou m gen 2 gran toyan sa yo bò kote m. Se yon plezi pou mwen. E jan m di a la, Mwèl Plim nan se yon slamè, e se yon slamè, yon powèt, e yon ekriven, e ki ap evolye nan komin Leyogàn. Alò, e Mwèl Plim nan se yon Jakmelyen. Byen antandi, byen antandi, e lè w di Mwèl Plim, ou di m se yon Jakmelyen, nou poko konn vrè non w, eksetera, men fò ti pale. Paran w, lekòl ou, tout sa, fè sa yo. Ok, ok. Ok, Mwèl Plim, vrè non Mwèl Plim se James Lebalens Joassaint. E son. Talè, talè, talè. James Lebalens Joassaint. Ok. Se alò siyati a se Joassaint, e an gran jan. Ok. Epi manman m se Etude Jeudi, e yon jou nan semèn nan, e sa fè m kontan, e jou sa lè m ladan l tou, m santi m fyè tou, e se gras a manman m tou ki fè m ke m ka la, e alò, e depi lè ke m fèt, se ansanm avèk manman m ke m grandi, alò m se yon powèt monoparantal. E Mwèl Plim pase an pakèt mati pou m di w. E Mwèl Plim, si pa t manman m tou, m te ka pa kote m ye jodi a. Se manman m ki fè m pran edikasyon an e pou yon, kòmsi pou, kòm m te ka di, pou yon vi nan mwen. E fò m pa bliye tou moun ki ap ankouraje m tou ki se Bob François. Alò, e se moun sa kòmsi ki toujou ap ankouraje m, ki ap ban m liv pou m li, k ap ban m tout sa ke pou m fè, k ap ban m dokiman, k ap ban m kòmsi tout sa ke pou m ize. Alò, e manman m, li ban m chans, li akouche e yon mwèl, m pèmèt mwen di a yon mwèl, pou l mete mwèl sa nan mond lan, pou mwèl la ap pale de tray mond lan, e tout e mati mond lan, e menm jwa mond lan, kòmsi menm tout sa k ap travèse, lè mond lan souri, kòmsi pou m pale de li, lè mond lan an detrès pou m pale de li. Mèsi avèk Etude Jeudi ki te akouche Mwèl Plim, se plezi kanmenm. Se byen sa. Men Mwèl Plim, alò, kòm ou di sa deja, se yon mwèl ki anndan mond lan, ki pral pale pou mond lan, fè tout bagay. E kisa ou genyen nòmalman? Èske ou mize sou yon grenn bagay? Oubyen èske ou konnen ou ka fè l nan mizik, ou ka fè l nan sinema, ou ka fè l nan teyat, ou ka fè l nan pwezi, men kisa ou santre, sou kisa ou santre ou menm Mwèl Plim? M te ka fè lòt bagay, e on dirè ke m te ka fè rap, men kòmsi m pa renmen rap la, e m te ka fè mizik, m pa renmen mizik la, men pa konsekan m renmen tande yo. M pa kritike yo, m renmen tande yo. Paske se ladan kòmsi nan rap, e pandan ke gen moun k ap kritike rap, rap gen bèl pawòl ladan l, mizik gen bèl pawòl ladan l tou. Men kòmsi m di ke m s on powèt, fò m chache yon lòt stil, se sa k fè e mwen tande, m jwenn slam, m di slam kòmsi li fè de pati de pwezi, e pwezi, pa ka gen yon slam san pwezi, yon slam ki san pwezi, li s on slam malad, alò slam nan malad jouk nan zo. Alò, se sa k fè m di, si m s on powèt, alò fò m chache yon mwayen, paske mwen, e se peu de jèn kòmsi ki pran liv pou yo li. Alò m di, si jèn nan renmen tande yon bagay sou odyo, m di kèt, fò m chache yon lòt fason kòmsi pou m eseye antre nan zòrèy yo, pou m retire yo nan fenomèn ki alyenasyon an. Ok, paske slam se yon aktivite ke ou fè sitou devan yon gran piblik, ok, ou gen yon piblik k ap gade w, e pou w pa deranje moun yo, sa egzije yon kapasite an art oratoire. Donk, fò w ti pale m de etid ou e kòman ou metrize sa, e Èske w santi vrèman moun yo pa gen pwoblèm, èske w pa deranje zòrèy yo, èske w rive karese tenpan moun yo byen lè w ap slam? Ok, ok. Sa poko janm rive m pou mwèl plim al jwe yon kote epi kòmsi pou lè ke m fin jwe pou kòmsi se pa plizyè moun kòmsi k ap vin kote m y ap felisite m. Alò sa kòmsi li toujou mete kòmsi yon fòs, li toujou mete yon fòs nan mwen kòmsi pou m kontinye fè sa m ap fè a paske sa ke m kòmanse fè a li kòmanse rive sou moun yo. Paske si moun yo yo kòmsi pa t apresye sa, yo pa t ap kòmsi m vin jwe pou yo leve sou chèz yo pou yo vin salye pou yo di mwen plen felisitasyon. Alò kòmsi m renmen sa. Se sa e sa fè m plezi anpil. Alò sa ki pwouve m ke e a oratwa ke m itilize a, li rive sou moun yo e li bon tou. Li pa e kòmsi li pa e fè tenpan moun yo. Ok, li pa deranje yo. Ok, m konprann. Alò, ou te kòmanse avèk ou te kòmanse avèk repons kesyon m pral poze w la wi. Ki pi gwo, pi gwo bagay ki fè w fè slam jodi a? E si m ta pran pi gwo bagay ki fè m ki fè m fè slam, E se chanjman ke m vle m vle pwone a. Chanjman ke m vle pwone a pou jenès la. Alò, m wè tout sa ke nou menm nou alyene, nou pa nou pa konn, nou bliye kilti nou, tankou yo gen dwa wè m met sandal, met sandal e po kwi mwen nan pye mwen, yo di m m se yon gangan, m met makout mwen nan do mwen, nou ka wè foto foto m yo, m met makout mwen sou do m, yo di m a. Bon, m panse w t ap vin a makout kouzen. M pa vin a makout la. E se byen domaj paske m te gen kèk bagay pou m fè, sa fè m pa vin a makout la. Paske mwen makout mwen, li toujou sou do m. Depi w wè mwèl plim, ou tou wè makout li. E se trè pe de spetak ke m al jwe kòmsi w pa wè makout mwèl plim sou do l. Fòk ou wè Ralph mwen sou do m. Mèsi, le tan pou nou pou n remèsye atizan ki nan kay la, le tan tou pou n remèsye sponsò nou yo. Nou vle pale de Alexander Beach Hotel, nou vle pale de Eda Multiservice, Waw Communication, Kenny Pro de Magicut, Linux Store. E atizan ann retounen non. E gon bagay ki enteresan, yon kesyon ki enteresan m vle poze w. E paske w ap pale m de, ou pale m de manman w, ou pale m de kapasite ke w genyen. Men èske w sonje a ki laj, depi kilè w kòmanse fè pwezi, sot nan pwezi w tonbe nan slam, vi ke se yon melanj, se kòkòt a figawo bagay sa yo ye. Donk depi kilè w kòmanse bagay sa? Alò, e pou m byen di w, pou m byen di w, e kote ke m al pran e estil pwezi sa, pou m wè kòmsi, pou m wè ke m kòmsi m te gen yon talan kache lakay mwen e ke m pa t janm ka konnen. E se yon tonton m, tonton m nan li ekri, li ekri pwezi, e ki se Carlos Joachier, e li ekri pwezi epi tou lè ke m wè estil pwezi misye ap ekri, m pran tiz ladan yo epi m pa t janm konnen ke si m te ka ekri tou. M te kòmanse se te nan setyèm ane. Se lè ke m t ap fè setyèm ane, ki se nan IFA Cap de Meilleur. M t ap fè setyèm ane, m te kòmanse plonje nan plim mwen tou, e li vin rive sa ke, e se a se moman la tou, e m genlè te kòmanse ap wè lavi a yon lòt jan. Lavi yon lòt koulè. Yon lòt koulè. Epi se nan moman sa ke mwen m te kòmanse ekri, e m panse ke m te ka gen 12 a 13 an. 12 a 13 an. Antank slamè, e èske w santi ou prè avèk plim ou, avèk mikwo w, e jan w pentr sitiyasyon an antanke mwèl plim, alò mwèl plim ki antre anndan mond lan, èske w prè pou w reprezante Ayiti valableman? Bon! M p ap pa di èske m prè pou m reprezante Ayiti, paske deja m gentan reprezante Ayiti. Nou konnen sa deja, se la connaissance de soi par soi ki pral vini avèk la connaissance de soi par les autres et pour les autres. Sa se a di se mwèl plim ki konn kilès li ye, se li ki kapab di yon moun kilès li ye, se li ki ka evalye tèt li. Ou pral fè yon oto evalyasyon pou nou. Lè w ap gade w pa rapò avèk slamè ki te la deja e avèk sa ki la jodi yo, sa ki te la avan yo avèk sa ki la sur le marché k ap travay ansanm avè w, ki konparezon w ka fè? Kòman w santi w pa rapò avèk sa k avan yo e sa jodi yo tou? Mwen, sa ke m toujou di, Sa ki te la avan yo, se pyonye yo ye. Fòk ou toujou respekte yon pyonye, paske li menm se li menm ki deja fè chemen an li menm. Byen ke te ka t ap toujou gon lòt moun ki fè chemen an, men li deja fè chemen an deja. Fòk ou respekte sa. Paske slam nan li menm, yon powèt ak yon powèt, ou pa ta dwe kòmsi ap di yon powèt ou pi fò pase yon powèt. Paske chak powèt yo gen kout ekriti pa yo. Paske chak powèt ap viv nan mond pa li. Tankou mwen menm, m kreye mond pa m. Ou ka sezi wè m lè m chita la pou kont mwen, wè pa gen anyen m ap ri. Pa pare keto. Se mwen k wè sa m wè a, ou menm ou pa wè l. Ok, Mèt Plim, nou pral pase nan faz de prestasyon an, men avan nou pase nan faz de prestasyon an, piblik sib ou a se kiyès li ye? Talè w t ap pale de jenès la, èske se sèlman jenès la? Paske nou konnen gen nèg ki fè slam, li slame sou kesyon politik, li slame sou tout kategori. Sa vle di, chak sa w ap fè, ou gen yon piblik sib. Piblik sib pa w la, kiyès li ye egzakteman? Alò, e pou m byen di w, m pa vrèman kòmsi gen yon piblik sib. Men m vize tout moun. Men moun m plis vize a, se jenès la. Paske mwen, jenès la se pou yo, se pou yo ke m ap goumen pou yo chanje mantalite yo. Pase, byen ke m fè slam politik tou, m fè slam politik tou paske ou pa ka viv nan yon peyi kòmsi w ap gade peyi a kòmsi l ap antere, l ap antere san sèkèy kòmsi pou pa di yon mo. Paske se si kòmsi ou pa t ayisyen vre, ou pa t afriken tèt grenn, djòl pwès, nen plat menm jan avè m. Moman pou ou ban nou prestasyon, ofri nou yon bagay ki ka pèmèt ke lemond wè. Mete w nan balans mondyal lan, pa sa? Egzakteman, pase ou nan dekouvèt. Pa janmen pran pou sa w pa ye. Kite van mennen w. Fèmen je w koute kè w. L ap di w sa w ye. L ap di w sa w ye. De twa pawòl zonbi san makiye. De mo san sèl fè dlo je koule san siye. Chak pawòl sou tan an fè atansyon s on si l ye. Chak mo nan slam sa s on fòs nan bra l li vle w pliye. Viv san panse, kalkile pa gra. Fè nat pa dòm anba l, l pa dra. M soti lwen pou m rive la, pil sou pil youn sou lòt. Pou m rive ki kote pa lòt ke la. Kote chanjman pa vle louvri pòt. Pòt ak pòt, je nan je n pa vle pran kalòt. Fè sa depaman, nan men desepsyon, nou t ap sispann pran kalòt. Jodi pa gen pa pou demen. Yon men pa kalite men pa pou demen. M kite lanmè vi a ban m vag li. Mizè fè chen dèyè m pou l ban m bag li. M ka reziste. M se kreyòl. Lakou an m sa k chante se wosiyòl. Lakou eritaj se mwen ak zansèt yo. Depi digdantan n ap mare lasèt yo. Chak panse m pouse kreyòl. Di m ka reziste kou lanbi pou retire m fò w kraze koki m. Ou ta kanni rèv mwen fò w ta konn pouki m. Pouki m viv, pouki m fèt, pouki m respire, pouki m pa zonbi. M se kreyòl. Rasin mwen sot lwen. M se kreyòl, mapou jodi m sot nan rasin yè. M ap mache ak l sou tèt mwen. Swe m ap tonbe kou gout lapli. Pa plenyen, se kèt mwen. Pye m blanch nan mache dèyè, delivrans san pousyè. San pousyè yè, pa t ap gen jodi. Sa k fè m se kreyòl, m pa tann yo di. M se kreyòl, po kay mi tèt grenn, kou berejèn san grenn. Se li k fyète m, san li, m pèdi bèlte m. M se kreyòl, chak kout tanbou pou mwen pi gou ke ragou. Chak kout tanbou san alimèt dife pran nan mapou m. Chak kout tanbou reveye pwezi nan lakou m. Chak kout tanbou san kleren mo m sou, kanpe dwat san bouje, lespri m tonbe danse. S on kouran nan mwen l pase. De je kale, pa gen somèy. Pou lanvè tonbe ri, m fou san parèy. Jou sa k tonbe nan dlo ta konn doulè sa k nan solèy. Chanjman t ap make ak nyaj yo kòm ansèy. Fò m di w tou, pa gen zong san zòtèy. Kòmanse pa bwè kleren men respekte boutèy. M a chita, men veye mèt minwi. Nan angaje m ap pran lari l te mèt minwi. M aprann di lonè pou m tann respè. M di lonè nan gran kalfou pou sa m pa wè yo. Nan silans lannuit, koukouy klere je pou tout sa k pa wè yo. Yon soupi san plenyen pou tout sa k ale n p ap janm ka wè yo. Kote w ap tann dlo se pa la l vini, si w tande tanbou ap bat kwè m menn nan Ginen l vini. M se kreyòl, m pa tann kòk chante pou m al ak rèv mwen pou m plante, pou m plante nan tè lespwa mwen. M di a mwa la ye, a tout ke mèt tout ke mèt ke, tout kongo. M s on flanbo, pèsòn pa di m kiyès m bay glwa mwen. Se mwen k konnen nan malè m kiyès ede m pote kwa mwen. Jou malè mwen brike tout lòt jou se nan mwa mwen. Jou sila, van lanmò mèt soufle li p ap jete bwa mwen. Kwè m, m ap lite menm ak dènye bwa mwen. E m ap priye Bondye m kwè a, jiskaske m pèdi vwa mwen. Paske w se kreyòl. Yeah. Mwen plim, san mwen pa ka panse, pou w panse, fò w panse panse w. Mande m, bon, ou se kreyòl, èske lè w ekri tèks sa, kòman w wè moun yo konprann tèks sa, èske moun yo pa rele gen pwoblèm avè w? Ou pa kretyen tou, non? E alò, m se kretyen nan chak mo m yo, nan chak mo m viv, se poutèt sa m di a mwen la ye. Kèt, m renmen sa, m renmen sa. Nan chak mo m yo, nan chak sa m viv, e nan chak kalamite m yo, se sa fè m toujou di, Kaolami, kite l tonbe sou tè kapasite w. Pami sa k toumante nan tèt, kapasite w. W ap pale yon lòt lang la. E talè, ti talè, avan w ban nou lòt prestasyon mèt li, tèks sa li menm, slam sa, kisa k pouse w ekri l? Paske ou pwize dan listwa, w ale trè lwen, kisa k pouse w ekri tèks sa? Sa k pouse m ekri l, se menm sa m te di nou avan m te kòmanse pale a, ki se alyenasyon an. Paske nou alyene. E m pap di kòmsi nou menm ki chita bò kote m nan non, paske nou konn reyalite yo menm jan avè m. Paske jenès la kòmsi li pèdi vi l. Li pa konn kiyès li ye. Pafwa gen de timoun ou mande, ou di l konsa pou l pale w de kòmsi istwa l vrèman vre. Kòmsi istwa kòmsi li pa ka di w menm yon bon 5 liy de li. Ale istwa kòmsi vi istwa kòmsi li pa konnen, li alyene, li pa konn istwa sa blan ba li an pou l di men istwa l la, se li l pran. Alò, se yon slam kòmsi pou nou konnen idantite nou, pou nou konnen idantite nou, nan kisa n pwize, e depi nan Ginen, yo di depi nan Ginen nèg trayi nèg, se pa vre, se jis pou yo ka fè nou divize. Alò, e m espere, m gon yon chantè ke m renmen ki di sa deja, misye chante rasin, e m pa chwe non misye, misye di, misye chante rasin, misye di depi nan Ginen nèg trayi nèg, e pa vre, e se jis pou yo ka fè nou divize, yo itilize tèm sa, e pa vre. Aya Soule Soule Kote w Soule Kote w Nou pèdi sa n konnen. Nou pèdi fòs nou. Nou pèdi kouraj nou. Se poutèt sa m ap di a tout sa k sou tè ni nan sèkèy, a mwa la ye, a mo m la e lespri san limyè, pou m kòde mo fè très pawòl. Chak kòde m figi tan makawon, m santi nanm mwen ak kò m. Ak kou lwen, nou gon bitasyon. Nou se Lafrik nèg Ginen, nou se menm Bizango. S on sèl nasyon. Nasyon nan chak kout tanbou. Chak kout tanbou ka mare pye men pa lespri. San konn, li pa ka pa kata. Ou kata pa w nan tout kafou. Jou Ginen tande kri pou reveye vodou. Vodou! Kote w? Kote w ye? M soti lwen ak ou, rele w jodi pou leve swa pa kaba. Pa t konn Boukman, ni Desalin, ni Kapwa. M jodi pou sakrifye rèl mwen, pou m ba n 100 pawòl. 100 pawòl m ap li, m balèn kle tout bitasyon, pou bitaksyon vwa n reveye vodou. Tande plenn mwen, konn se gade m ap gade Lafrik, nou nèg Ginen vann divize pa sa k pa vle n avanse. Fè n goumen ak pwòp tèt nou, ba n relijyon pou relijyon, pou met glokòm nan je. Pete nawè n, nou zonbifye n ak pawòl dwat e gòch, dwat gòch yo fè n mache pou ak vodou nan pri mache kontre. Chonje 1503, batize n nan non relijyon, pou n esklav blan. Jou sila pa gen wo, mas, ni klan. Piti kou gran, vodou pou yon sèl nasyon. Vodou pa sou koulè po, men nan kè w. Amwa la e zanman m, vodou se idantite m. Mwen plim san mwen w pa ka panse, pou panse fò w panse panse w. Ay. E, mèsi atis la. Se yon tèks kòmsi m pa renmen di l, paske M konn mande m al jwe l plizyè fwa kòmsi pafwa gen moun refize e se a yon konfrè mwen ki nou an djo nou ye ki se Akasan ki se Djo Fleksib Akasan ki se Djo Fleksib la kòmsi se yon tèks chak lè ke m di l m santi kòmsi m gon vibrasyon nan mwen se pa fòt mwen kòmsi m pa ka kanpe l. Kòmsi, e, pafwa kòmsi dlo sot nan je m, kòmsi, se pa, mwen gen moun ki ap panse kòmsi se kriye m kriye, non, se kòmsi, se kòmsi tout cheve nan tèt mwen, e, kanpe, kòmsi, li, wè tèks sa, pou m ekri tèks sa, e, m gen enpresyon se pa mwen ki ekri l. Ou ta nan djèvòlè pou ekri tèks sa? Non, se pa mwen ki ekri l. Tèks sa, se pa mwen ki ekri l. N avanse pi prè pou n mete fen nan antrevi an paske gon pakèt lòt bagay. E èske ou gon kote ou vle rive nan slam oubyen se yon bagay w ap fè kòm yon pas de tan? E m pa fè slam pou pas de tan. Paske tan se yon bagay kòmsi fòk ou gade tan. Tout sa ke ou fè, ou fè ak tan w, ou dwe sipoze renmen bagay sa. Paske pou mwen slam se li kòmsi ki fè m peche chagren m kòmsi nan lanmè dezespwa. Pou mwen slam nan se kòmsi se yon lòt de souf li mete lakay mwen pou l pèmèt mwen viv plis tan ke m ta dwe viv lan. Alò pou mwen slam nan m gade l gwo e m espere slam mwen li touche plafon. Ok men atis la avan avan tou, kisa ke nou ka atann de ou? Ok, kisa nou ka atann de ou pandan ke ou pral di n yon dènye mo avèk tout moun k ap swiv ou, tout moun k ap vini dèyè w, tout jèn powèt ou dizè, slamè, tout sa, e pandan ke ou pral bay yon nimewo de kontak ke chak moun ki pral bezwen ap kapab kontakte w. Ok, ok. E sa ke pou n atann de mwen, sa ke n atann de, pou n atann de mwen, nou dwe fè m, fè m konfyans. E pozitivite a, e se li ke m ap, m ap, m ap pote pou nou, e m deja pote l deja, se li ke m ap kontinye pote. E siksè a tou, e chanjman, nou mèt atann ke chanjman an l ap fèt. Serye? Menm si m mouri chanjman ap fèt, nou mèt atann sa de mwen. E nou mèt atann tou, e nou mèt atann efò a pou m, kòmsi pou m, pou m vin, pou m vin meyè, kòmsi ke jan m ye jounen jodi a, e l ap fèt. L ap fèt, e epi konsèy ke m ap bay pou tout jèn yo, se al lekòl, renmen lekòl, pa chita kòmsi nan pèse zòrèy, pèse zòrèy, e met chenn nan pye, kòmsi fè, e fè blòdè, paske, imajine byen, paske tan an se di l ap vin pi di, imajine byen ou kòmsi ou fè yon bagay, e menm pa, e pa dat kòmsi m gen bagay nan men m, kòmsi m m poko ka fè anyen. Imajine byen ou menm kòmsi ou pa fè anyen, ou pa al lekòl, kòmsi ou ret chak jou se sou kont manman w ap rete, kòmsi sou kont, kòmsi yon vwazen ba w gen bò lakay w ap veye toutan, e kòmsi pou l toujou ba w kòmsi yon 50 dola, kòmsi. E se konsa pou yo manje. Alò, m konseye jèn nan kòmsi pou l toujou al lekòl, pou l aprann yon bagay kòmsi pou demen, kòmsi pou l ka itil tèt li. Paske, vi a se di l ap vin pi di. Se pa granmoun, se pa timoun ap vin timoun, yo ap timoun de jou an jou, se grandi w ap grandi. Alò, fòk lespri w grandi tou. Fòk ou grandi. E pandan se tan ke m konseye nou pa prese, pandan se tan ke n ap konstwi vi nou. Alò, sa m konseye nou e. Tann, pa prese, pa prese ki son slam e Mwèl Plim ansanm avèk Akasan e yon demwazèl ki pote sipò l ki se Sa, ou tande Sa Ra, kòmsi nou pral sòti, li l ap featuring ansanm avèk Joe Flexible lan, pa bliye m fè yon duo ansanm avèk Akasan ki se Mwèl Plim Akasan Joe Flexible lan, li featuring avèk Sa Ra, Sa Ra, pa Sa Ra non, Sa Ra. Sa Ra, ok. Mèsi Mwèl Plim, zanmi telespektatè se yon plezi pou n te lakay ou jodi an. Anvan nou ale n ap remèsye kòmanditè nou yo. M vle pale de Eda Multi Service, m vle pale de Waw Communication, m vle pale de Alexander Beach Hotel, m vle pale de L'Unique Store, m vle remèsye pwodiktè nou, teknisyen nou, Kenny Pro de Magic Cut ki ap asire nou k ap asire tout touch teknik yo pou pèmèt ke nou bèl e byen prezan nan te alò sou devan ekran an se yon plezi. Le tan pou nou remèsye kèk lòt moun ki trè chè pou nou, ki abòne e ki di nou yo toujou toujou ap swiv emisyon yo. Pa egzanp, nou gen Askia Frida la maquilleuse ki toujou la akote de nou, ti mesye tout ane pa menm yo k la. Kon yo dèyè telefòn yo la mèt yo gentan sou YouTube rapid lè yap tann nou menm ki pral vini. Men gon grenn bagay nou pral fè paske Mwèl Plim poko ba yo nimewo nòmalman pou yo kontaktel. M swete ke lap fè sa avan ke nou ale. Se dènye mo ke l pral di an la. E mèsi paske ou toujou avèk nou e m swete wap toujou rete konekte avè nou e nap toujou vann vann tout bèl imaj ke nou gen nan peyi a. Nou wè sa, gen talan nan kay la, sèlman manke ankadreman, manke moun ki pou push yo. Jodi a nap envite w swiv mesye nou yo, swiv yo paske nou gen Mwèl Plim ki pa, li pa piti. Nou ka swiv sa. Li pa yon moun kap vin, ki apèn ap vini nan travay la, men li kapab ede l, ba l jarèt. Mwèl Plim, yon nimewo pou yon moun kapab rele w. Byen avan kòmsi m bay nimewo a, m tap santi m mal kòmsi pou avan m ale la, m pa ta salye tout ti mesye Lakou Pwezi yo. Flanbo Lespwa, Lakou Pwezi, menm ke kòmsi mwen avè nou kòmsi nou pa tèlman kòmsi an ti jan m pa tèlman gen tan se vre, men ti mesye Lakou Pwezi yo, one love pou yo, espesyalman pou Stanley Laferrière, m di se gras a li tou si jounen jodi a plim mwen, mwèl plim ka evolye, e jan ke li evolye la, e se sa fè m plezi anpil, e m ap di Schneider tou, Schneider ki responsab Flanbo Lespwa. E se big pam tou kòmsi ki toujou ap ankouraje m e ki toujou e se nèg yo se pou mwen se pi gwo fan ke m gen. Ok ak sa bann nimewo a nimewo a. Paske. E nimewo telefòn Mwèl Plim alò m gen plizyè nimewo telefòn ki se tout e se WhatsApp mwen tou. Sa k jwanyab lan. Ok tou lè 2 se 48 80 89 69 epi lòt la ki se 41 75 89 91. Moun ki te la nan prezantasyon an nou konnen l deja se Isaac Chrismy, se Lucas Anebran e n te gen Mwèl Plim avèk nou kòm envite jodi a. Nou gen Kenny Pro de Magic Cut ki sou kamera ki fè montaj yo tou. Epi nimewo w kapab rejwenn nou, ou menm ki gon talan kache lakay ou. Toutfwa ke ou pap kòmante sou YouTube, ou pap eseye rejwenn nou pa mail, ou kapab rele nou nan 48 45 85 95, 47 37 e 62 00, e 48 26 77. Alò, nou la avè w, e pa bliye sa, un talent caché, une richesse non exploitée. VL Records, baby. Mwèl plim, san mwen w pa ka panse pou panse fò w panse panse w. Jodi pye sou pavi m, pavi m se nan ou. Jou mwen ak ou te boukante krache, m konnen 100 lèt desten te tache. Sou dra bonè pou m te ekri non w 100 lèt. Syèl mwen makonnen ak ou, ak ou m vle ye pou m tire move nyaj nan syèl douvanjou. Vanjou m s on lespwa sou paj lavi depi lè m damou. Sèl ou m vle pran a de kè m men l pa krim. Pa ri m, se pa fòt mwen si ak ou nanm mwen akwoche. Pou m santi frechè mo, se ou k touche. Touche kò w si pa son w k ap gide mo m yo. Pou m di w m renmen w an kreyòl nan tout lang yo.